Une histoire, une réalité, une vie très triste. Ah oui, une vie très triste de restavèk. Fuyant la misère chez leurs parents qui ne peuvent pas prendre pleinement leurs responsabilités. Des parents croupissant dans la misère et vivant généralement à la campagne décident de confier leurs enfants à des familles plus nanties, dans le but de leur offrir un avenir meilleur, en les scolarisant en échange de menus services. La plupart des parents tombent dans les pièges multiples que cachent les mirages de la grande ville. La vie de Clarisse. Tande non Eva, ou te pran nan manba sa? Wi manmi, talè a m te manje ladan l. Ou wè sa m t ap di w la? Pou sa w gentan di timoun nan? Kounya, konsyans ou pa touche w? Ebyen leve non Clarisse, al fin fè travay ou. Eva, ou ta di manmi w se ou k pran ladan l? Tèlman Clarisse la vòlèz, m panse se te li menm ki te pran ladan. Antouka vwazin, mwen pa apresye jès la ditou. Gade kou e ti pitit pa w la ki di w li pran manba, e chouchoute w ap chouchoute l. Kòman? Ou te vle m touye l pou sa? Se pa zafè manman l? Se mwen k pou ba li. Wi machè, ou bon pou pri a. Ou ka maltrete timoun. Antouka m pa rete non. Ebyen, salye moun yo mwen. Ha papa, men li papa, m te pale w. M te pale w papa, m te di w m ap kraze ti bòt sa. Men li papa, sa rele djapòt. Djapòt sa rele, men li frè m. Ah, ti kal kòb sa ou fè man, epi wap di ou fè djapòt man. Sa pa gen pwoblèm sa papa, kote ou gen lòt ou touche frè. Ah, patizan sa se pawòl paw frè m. M jwe bòlèt mwen bòdè m genyen. Kale m lajan m papa, e pawòl paw. Peye m, peye m, peye m, peye m. Mèsi anpil frè m, mèsi papa. M pa kontwole l non papa. Se te lè m rive m jwenn lajan m kont. O o, apa w la zanmi, lajan nan men w kontwole l. A monchè, pa enkyete w monchè a. M pa menm bezwen kontwole l. M konnen w pa ka vòlè m. Ey mesye! Vini m pale w. Bonjou madam, men mwen wi. Mwen tèlman grangou la, mwen ka jwe ban m manje pou m manje. Konsa menm, ou pa menm rekonèt mwen, ou rele m w ap mande m yon bagay epi se konsa w pale. Oh oh! Kijan w te vle m pale? Fransè pou m te pale ansanm avè w? Dayè grangou m di w m grangou, vant mwen ap fè m mal la. Tèt chaje. Antouka madanm, mwen konprann ou nan sans ou. Paske m gentan wè w pa nan menm mond ansanm avè m. Lan ka sa se mwen ki pou chèche konprann. Se pa dat m lage nan lari a la. Menm wout pou m fè pou m al lakay mwen m pa sonje. Yo di m se Pòtoprens mwen ye, menm yon moun m pa jwenn ki rekonèt mwen. Sa w di m la a madanm? Ki kote w soti menm? Sa k te mennen w bò isi a? Mwen soti Chadèk. Mwen pa konn sa k mennen m bò isit la. Mwen t ap travay yon kote yo pa t janm vle kite m soti. Kounye a kay la vin kraze. Mwen nan lari a. Antouka madanm, mwen tande w pale de Chadèk, men premye fwa mwen tande non sa. Menm kote ki rele Chadèk la m pa konnen. Men w ka di m nan ki fanmi w sòti? Ou pa t gen mari ak pitit? Oh oh! Granm maten! maten sa a, e pa se kouche w kouche? M pa konprann ou. E nan pansyon an ye isi a? Di m non. Matant, se vant mwen wi k ap fè m mal. M pa santi m byen ditou. Kijan vant ou fè ap fè w mal la? Hein? Paske vant ou ap fè w mal la, fòk ou kouche pou sa menm? Men matant, si vant mwen ap fè m mal, mwen pa santi m byen ditou. Se kouche pou m kouche, paske m pa konn abitye kouche. Sèke m malad. Non, non, Clarice, ou pa ka kouche bay maladi a, fòk ou rele sou kò w. Lè w kouche ba li, kiyès ki pral fè travay yo pou ou? Mwen menm? Non, non, m p ap kapab. Malgre vant mwen ap fè m mal la, matant, m pa di sa non. Lè m santi m byen m a fè yo. Wi m te gen mari wi, m te kite yon bèl pitit fi. Waw! Sa byen fè m mal wi, paske m wè w pa gon fason ditou ke m ka ede w. Anplis de sa, m wè w sanble ak yon moun tèt ou pa fin twò nòmal. Kijan fè m pa fin nòmal? Gad jan mouche sou moun. Gade mouche fas ou devan m nan fè m pa wè w la. Ka di sa mesye, sa ka di sa. Oh! Aprè lajan m te razè mesye. Kounya la m gen kòb nan menm la menm. Wè nan lavi sa. Se ou pa janm konnen kote dlo pase l antre nan bwaj ou. Kounya la m gen kòb. Bon tèt, bon dòmi reve. Tèt chaje. Ok, ok, m konn sa m pral fè, m konn sa m pral fè. M pap fè tèt cho. Kòb la nan menm la m pap fè tèt cho, se mwen ki konn sa pou m fè la, m konn sa m pral fè. Ban mwen sa m pral fè. Si avan bòde fòkè a vin la, li gen byen genyen nan bouke a. Pandan 2 jou l ap genyen. Ok, m ap etire sa pou misye, pou m tann misye. Pou m tann misye. Sa m tann misye. Ok. Sa m pral fè ankò? Sa m pral fè ankò? Oh! Lontan sa m al nan gagè. Kèt. Menm lè ti kòk mwen pa ko pare, m prale kanmenm. M ap parye sou kòk moun. Sa m al nan gagè. Monchè, m pa bezwen ba tèt mwen manti. M pa konn depi kilè m gon ti fanm non. M pa konn depi kilè sa la non mesye. M ret atè a la m ap gouye. Kèt! Ah, m pa byen fè tèt cho. Kounye a nèg gen kòb papa, m ka gen fanm. M pral chèche yon ti malerèz la. Pou lè m bezwen fè yon vye foubi, yon vye kraze. Se ou! Kèt mesye, kijan malere fè viv? Ah papa, m byen kontan jwenn ou la wi. E lakò a m te pral la wi, m al dèyè lajan m nan men mwen menm. Tou ban m lajan, ban m lajan m ale. Non, non, ban m met linèt mwen atè m pale avè w. Ou pa dwe rete sanw pap fè anyen. Leve, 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 degaje w al chèche travay ou pou fè. Matant, se malad wi mwen di w mwen malad. Se vant mwen wi k ap fè m mal. Ou konn gen vant fè mal tou. Ou konn pa santi w byen tou. Eseye w mete w nan plas mwen pou wè. En en, sa se pwoblèm pa w li ye. M pa konn sa w ap di m la non. Se leve wi m di w leve. Leve tifi, degaje w leve. An, ou pa vle leve? Ebyen talè, fè yon ti tann mwen la m pral montre w yon bagay. Oh oh Konsa yo te leve w menn? Gad de zen mesye. Nèg a parèt sou moun byen move oh li vin dèyè lajan li vin sesi li vin sela oh oh Men bon jou nèg a pa menm di moun menn. A vle di move ou move a sa pral fè m ba ou l. Nan ki bon jou m te ye avè w frè m? M pa t pale w, m te pale w. M pa t di w jodi a m ap vin dèyè lajan m nan? Hein? Fè rapid ban m lajan m m ale fè rapid. Enkonsyan kote w te ye, fè rapid ban m lajan m. Kote tout moun tande a e pa la w tande? M pa t pale w tou? M pa di w lè m gen lajan m ap ba ou l? Oh oh, gad de zen mesye. W ap tann mwen frè m. Si w pa ka tann mwen, fè sa w vle a papa. Oh oh, ki tenten sa w ap di m la Roger? Dayè, pa kite m nève plis ke janm ye a non. Dayè m te pale w. M te di w pou fè kou konnen pou ban m lajan m nan. Hein? Fè rapid, fè rapid ban m lajan m ale, fè rapid. Oh, Clarisse, e pa atè w kouche? Sa w gen la? Se vant mwen wi k ap fè m mal, tonton. Mwen pa santi m byen ditou. Oh, sa w di m la? Ou pa ta bezwen kouche atè frèt la. Ou ta al kouche sou kabann Eva a pito. Tonton, mwen pa t ap janm kouche sou kabann Eva paske w konnen matant mwen pa t ap dakò. Sa w gen la? Kote w pral ak bwa nan men w nan la? Te kwè se yon krapo ki sot fè m pantan la. M al dèyè bwa a pou li. An, ebyen oke. Ou pa janm p ap pran pòz fenyan ou menm. Dekwè e Clarisse mwen vin jwenn ki kouche atè a la a, li di m li pa byen ditou, vant li ap fè l mal. Li pa t di w sa? Oh non, li pa t di m sa non. Okontrè m pa menm wè si l kouche atè a la. Non matant, se pa talè a mwen di w sa, ou pa menm okipe m. Malgre vant mwen ap fè m mal la, ou di fò m fè travay. Ou pa pale kreyòl oubyen ou pa konprann kreyòl? Oh Bòdè w ap tann mwen frè m. W ap tann mwen lè m gen lajan pou m peye w bòdè. W ap di ou nève, ou sesi, ou sela. Ou nève nan slip ou monchè. Oh oh, m prete yon kòb nan men w menn. W ap tann lè m gen pou m ba ou l. An, e sa w di Woje? Men ou sanwont, ou chen Woje. Jiskilè w ap fè yon moun? Hein, ban m di w bagay. Pale non frè m, m ap tande w wi. Di sa w ap di a non. Poukisa w te mande m prete lajan Woje? Pou m t al wè Clarisse Simon. Oh oh, e pa pou sa m te mande w prete lajan? Oh oh. Yon bagay fin pase menn, m pa la ankò. M poze m. An, on bagay ki te pase Woje, on bagay ki te pase, ou fè m prete w lajan, lajan pa menm pou mwen, hein, w al nan jwe pokè, bwè kleren, epi w ap vin di m on bagay ki te pase. Antouka, Clarisse mil fwa pi byen pase m la Simon. Si m te nan plas li, ala kontan m t ap kontan. Se sa fè m pa enkyete menn, sa pa ban m pwoblèm paske m konnen Clarisse p ap gen anyen kote l ye a. Men, m dwe w. W ap tann mwen m ba w lajan w. Dayè m pa ka manje lajan w. M ap peye w frè m. Tann mwen. Woje, ban m di w bagay. Èske w pa panse kote Clarisse ye a l ka anvi wè w? Ou pa imajine w kòman absans ou ka toumante l kote l ye a, Woje? Kèt mesye! Gad on papa pitit! An, pou gen on pitit, Woje? On pitit fi ankò? E sa m pa ka tande lè l ap di a, e? Sa k di w l ap byen viv? E menm si l t ap byen viv, sa se yon rezon pou w pa wè l kote l ye a? Dayè, moun yo konnen malere, ou pa gen mwayen. Hein? Men se prezans ou ki konte. Sa a fè si w al wè l kote l ye a, Woje? Antouka, m p ap pale w de Clarisse. M p ap pale w de al wè Clarisse ankò. Sa pa gade m. Sa ki enterese m kounye a, se lajan m nan. Ban m lajan m m ale. Ban m lajan. Kisa? Ou menm ankò, men machè w pa moun, w anraje. Se kòmsi w pa gen kè imen ditou non. Pou timoun nan di w li pa byen, menm yon konprime w pa ba li. Anplis de sa, se travay w ap fòse l fè toujou. Oh, gad ki yon je Clarisse chèch mesye, ou rizèz wi e w ap vòlèz. Pou gen kè w kanpe w di Willy ou te di m ou pa byen, mwen menm? Non matant, mwen pa ka fè manti sou ou. Okontrè, mwen di w mwen pa ka leve, se baton al dèyè pou fòse m fè travay. Fò m di w sa, antanke yon granmoun ou rizèz anpil wi. Gade Willy, a kiyès w ap pale konsa? Pa pèmèt ou pou rele m rizèz. Pa frekan w. Ki mele m? Ki mele m lè w pa pale m de li a tou? Oh oh. E mwen konn di w pale m de li? Antouka frè m, m te prete yon lajan nan men w, m pa gen l pou m remèt ou l, w ap tann mwen lè m gen l pou m ba ou l. Si w pa dakò, bwè pwazon. An, e sa w di? Se pou wè sa, se mwen k ap tounen pwazon an, tande. M ap tounen yon emoyid nan mouda w. Chak jou m ap vin dèyè kòb la. E wè w wè w konn kiyès ki Simon tande. E wè w wè w konn kiyès ki Simon. Ou kwè w te di m e pou krapo w al dèyè baton an? Poutan se pou w bat Clarice? Ou gen bèt isi a? Enposib, Clarice genlè manje byen w. W ap vin bat mwen pou Clarice ou a? Nenpòt sa Clarice di w isi a, ou kwè l. Ou toujou ap vin monte sou mwen annapre. Mwen pa gen anyen m ap di w ankò. Ou pa vo repons. Malgre tout pale m pale ansanm avè w ou pa janm chanje, ou toujou ret moun ou ye a. Vini la. Vin jwenn tonton. Sa ti bonbon m t achte pou Eva avè w, kòm ou malad ann ale m al ba w konprime. Ann al kouche ak tonton. Epi tou ou menm nan, jan m wè w sansib pou Clarisse sa. Papa l pa menm sonje si l egziste. Ou pa wè depi lè l fin lage l la l bliye l, menm yon apèl telefòn li pa ban nou, alevwa l ta vin wè l. Epi ou menm ou pran Clarisse wa kòm yon biblo, poukisa la menm?